Sa, manje pa yo ret menm si manje a te file, yo ba li epi yo mete l anndan yo. Men l ap ba w maladi. L ap ba w maladi pita. E nan sans sa a, m swete ke ou va konprann mwen. Si m di w sa, mwen ta renmen ke gen de kontra pou yo ta ka, si w dakò ansanm avèk. Kapab pale. Gen moun e ki pran alyans toujou se nan manje bwè yo gen lyen demonyak kouman sa moun nan bwè tout bagay. Yo konnen yo yon vwazen an tap fè yon manje li pa ewo gon kòman metòd yo pa janm montre w Se li w toujou konnen, epi nan yon lòt mond, se kòmsi m ta di w, si l te fè yon 30, yon 10 a 15 minit ankò, enben timoun nan pa t ap jwenn li ankò ditou. Timoun pèdi konesans, timoun pa t malad, timoun pa gen anyen, timoun kouche yon kote, epi se seremoni k ap fèt, se yon seri de bagay k ap fèt. Enben finalman, dam sa a li te temwaye sa. Sa ta vle di ke fò nou pran prekosyon anpil nan fèt manje moun ap envite nou, nan fèt si, fèt sa, eksetera, nan kominyon, nan patati patata, eksetera, paske gen yon seri de moun, dyab yo, moun eklere yo, yo p ap janm di se seremoni lwa y ap fè, yo p ap janm envite w nan seremoni lwa, yo konnen w p ap vini, men poutan, se. Fèt anndan, epi ou menm li nan sal resepsyon ye, epi manje sa yo. Manje sakrifye o zidòl, èske li pral fè w byen? Nan sans sa a, m konnen gen moun ki ka gen pwoblèm a sa. Pa ka bwè. Ou pa ka fè abi. Se sou fidèl la. Li yon bagay, li pa bezwen konnen, li pwononse, li di yon bagay. E nòmalman, se bèje w ye, e bèje, bouch sèvitè Bondye a, bay malediksyon, li kapab bay benediksyon. Ou e sa nou ap di avèk bouch nou, menm si yon moun ta fè nou fache, si yon moun ta fè nou sa l pa te dwe fè nou, men nou ta emosyon nou pou nou gen metriz de swa e e ki ap bay madichon, moun nan anvan l tande yon bagay li ba moun nan move priyè, li fè yon move yon priyè de men anlè avèk siplikasyon, enben moun sa li gon dyab sou wout li, se yon dyab ki fè l ap fè l, se yon dyab ki fè moun nan pa ka beni moun nan, paske. Pap fasil beni w ditou. Gen defwa lè moun nan di w Bondye beni w, kòm se yon se yon modpas li ye, tout moun di Bondye beni w, li di l tou. Men gen moun ki pa ta janm swete w beni ditou. Enben gen moun tou, gen papa k modi pitit yo. Lè w al nan kraze alyans, gen moun anpil ka ou jwenn, se se papa ki modi pitit gason l. Se manman ki modi pitit fi l, petèt pitit fi a pa t respekte l, petèt pitit fi a te fè l fache. Gen dwa gen plizyè pitit, men gen youn yo pi renmen. Sa yo pi renmen an, petèt se sa ki pi saj, petèt se sa ki pi koutan, ki konn tande, petèt se sa ki pi sèviyab la, petèt se sa ki pi bèl nan fanmi an tou. Petèt se sa ki pi fòme a tou, petèt se sa ki pi, m ta di, konnen. Ebyen, lòt la menm, li modi l. Dèfwa moun nan gen timoun ki ret avè l. Li modi timoun nan, timoun nan ap ba l dlo, li modi timoun nan, timoun nan ap rann li sèvis, tout kalte sèvis, l ap voye timoun nan agoch adwat. Men timoun nan, di moman ke timoun nan fè yon bagay, li pa al nan sans li, li modi timoun nan, li di gade ou menm. E ti vòlè wap sòti. Gade ou menm, se chimè wap sòti. Gade ou menm, anvan 15 an wap gentan nan chimè. An, gade ou menm, anvan ou gen 13 an wap gentan ansent. Anvan kouman ankò, eksetera. Enben final. Timoun nan, paske lè w tap di l la te gen yon dyab ki patwone l. Lè wap di l la te gen yon dyab ki te pran l, enben ki te gentan e di li menm lap egzekite misyon sa a, paske chak bagay mal ou di gon dyab ki gentan prè pou l egzekite misyon an, sa ta vle di ou menm manman pran pasyans avèk pitit ou, menm si timoun nan ou ta wè l li ta, m pa ka di timoun nan ki pa bon, menm si timoun nan ta gen defo nan li, enbyen se avèk pasyans, avèk lapriyè, epi kraze alyans ki pral ede timoun sa delivre anba demon yo, paske dèfwa timoun nan wè k pa bon an, se pa ke li vle pa bon, ou timoun. Se pa ke li vle pa bon, men gon demon, Se sa k fè ke gen de fwa, mwen menm konn ap di, nan prizon yo, prefere yo te fè yon, gen yon kote yo ta fè yon selil, yon gran selil, petèt le dimanch, yo te kapab fè prizonye yo pran yon moun, yon pastè, yon evanjelis, yon moun ki konn lapawòl de Dye, preche yo levanjil, paske se Bondye ki chanje. Dèfwa nou pa gen pasyans pou nou priye. Se bon mal, sa pa fèl chanje. Dèfwa ou konn fè timoun nan wont. Bagay tèl bagay tèl si tèl sa. Fèl chanje pou otan. Okontrè gen de timoun, lè w fè l chanje, lè w fè l wont nan figi moun nan, nan psikoloji anfantin nan, ou rabese l, ou. Se kòmsi ou debloke l nèt, li vin konnen l pa anyen ditou. Bon, kounye a li konnen l pa anyen, li pa pou l rive kèlke choz nan vi l. E sa k fè ke se pawòl Bondye ki chanje moun, se levanjil ki chanje moun. Dèfwa w ap pini yon moun, si pinisyon te chanje moun, pa t ap vòlè, pa t ap gen moun k ap fè yon seri de bagay paske lè yo kondane l. Lè yo kondane l, lontan yo te konn bat moun lè moun nan fè zak prizon. Kounye a pa gen sa ankò. Moun nan pandan l nan prizon an sèlman, se yon eta moral nan sans sa. Ou ta di lè moun nan vini, enben moun nan lage l pa t ap vòlè ankò. Enben yo t ap bay, yo te bay yon istwa yon mesye ki te vòlè. Epi mesye a vòlè, l ale nan prizon, yo bat li, yo bagay li, enben. Menm jou ankò, yo tounen, mesye a tounen vòlè ankò. E residivis. E se pa pale moun nan mal k ap fè l chanje, se pa bat li k ap fè l chanje, se pa ba l k ap fè l chanje, se pa joure moun nan k ap fè l chanje, men se pito ede moun nan pito fè moral li, sansibilize l. Fè timoun nan wè w renmen l, paske gen de fwa tou timoun nan konn beni moun vre, e sitou lè moun gen pwoblèm avèk moun. E pran anpil prekosyon nan sans sa a, e paske Satan fidèl nan enfidelite l. E nevyèm alyans ke nou te kapab pran toujou, se amou de lajan ki kapab ba w yon lyen demonyak. Lè yon moun renmen lajan twòp, Moun bezwen lajan pou viv, de sa yo di ke lajan se yon bon sèvitè men yon movè mèt. Nan sans sa a, ou ka bezwen lajan pou viv, men ant sa w gason, e sa swa fi ou gason, kèlkeswa moun ki twò renmen lajan, l ap fè tenten kanmenm. Se pa lamou de lajan Jida te vann Jezi, konprann mwen? Lajan fè w cupid. Lè w renmen lajan ou cupid, ou twò renmen lajan ou cupid. Ou bezwen lajan pou sèvi, men w pa viv pou lajan. Ou bezwen lajan pou viv, menm jan w bezwen manje paske lavi kou. La vie n'a pas de prix, men lavi a viv, fonksyone nan mond lan, e li lavi a koute pou li menm. Ebyen nan sans sa a, e lanmou lajan ka rann nou cupid, e sa k fè nou gen nan legliz yo lajan. E m aprann la Okay, genyen. Sèvitè ap travay ansanm ak. Yo retire lajan an e retire dim nan ladann e kounye a yo kontrenn moun. Yo kontrenn moun nan a bay ofrann, e tandike Jezi de la libéralité ka ale odela de dim, ka ale odela de kouman ankò. Ka fin touche yon chèk e ou fè chèk la, ou fè Bondye kado l, swa pou rezon X ou rezon Z, ou gen dwa te ka fè yon moun kado l tou, swa pou rezon X ou rezon Z, sa depan de kè w, epi sa depan de sikonstans lan. Men gen moun ki renmen lajan. Ka viv san lajan. Ah e pastè wè mwen menm, m pa kache de diw, depi wè m pa gen lajan m malad. Depi wè m pa gen lajan, bon timoun li ye. Depi wè m pa gen lajan m malad, yon timoun. Depi m pa gen lajan m malad. Epi lè l ap diw sa ou wè vre manje. Ou konprann mwen? Epi si w ba l yon ti kòb ou wè l souri l ale. Sa ta vle di ke se yon pwoblèm li ye. Kapab fè w fè tenten. Lajan kapab fè w pèdi bagay nan vi a ki pa two. Ou dwe sèvi avè l byen. Yon moun pa sipoze gaspiye lajan, men ou dwe itilize lajan kote ou dwe itilize l. Ou pa sipoze twò l, Mete l jere lajan, mete l kote l ap jwenn lajan. Kite l nan yon sitiyasyon pou wè, epi paske gen moun ki di konsa, lè w chou, lè w Alò kikit. Enben, si w bezwen wè ki longè kretyen, ki degre l, menm si l ta yon dyak, menm si l ta pastè, menm si l ta dam misyonè, l ta nenpòt bagay, se mete l jere lajan, mete l nan lajan pou w wè. Nou dwe gen metriz. Se ke se yon pou ka kanpe. Tout jèn ti medam yo, m t ap kouche yo. Te vle kraze jenès la, mwen m t ap kraze paske yo fini gate le je t'aime de trouve nan ou fi tou pa sipoze twò fasil. M pa di w pral kouri anbasad amerikèn ba m refi men nòmal sou wout ou, ou gon patenè sou chemen w, ou sipoze avèk Bondye. E sitou de nos jours, nèg yo koutize fi yo aprè midi, maten, aprè midi yo reponn mwen, aswè randevou. Nan kesyon gade moun nan se pa vini w pou sove kretyèn, menm si l se kretyen, whatever moun li ye a, li pa bezwen konnen, gen moun ki aksepte le je t'aime. Tout moun ki di li renmen l, li aksepte. Gen moun ki gen amou konkibisan, gen moun ki gen amou diran. Sa vle di ke Èzili Tò, Èzili Dawonmen, 3 fanm dAfrik, 3 fanm defrik, se yo menm ki patwone yo, fanmi Èzili, se dyab yo. Sa jan w panse gen 2 pak. Ebyen li kapab e kon egzanp li gen pak w ap siyen yo ta mande efizyon de san de san a yon lòt san enben se yon lyen demonyak li ye se yon pak se yon alyans ki avèk yon dyab nan mond mistik ke w pa angaje on di wi. Non se on se yon pak, se yon sèman, se yon bagay ki sele yon pak, sele yon alyans, wi ou non. Ou dakò tèl bagay wi, ou pa dakò l non. Gen de moun dèfwa yo konn pyeje pwòp tèt yo, reponn wi, yo di wi. Yo konn vin pran nan cho lè yo pral te ye nan moman an, sa non an te ye nan moman an. Men chèzami, yon desizyon fòmèl pou vin rejwenn nou ansanm paske gon rasanbleman rive lè pou l fèt e paske Ayiti.